M ka poze w ti kesyon sa, èske w konsidere tèt ou kòm une personne qui a réussi sa vie? Bon, èske m konsidere tèt mwen kòm une personne qui a réussi ma vie? Ça, c'est une grande question. Tout d'abord, bonsoir Rodelin, bonsoir Sam, bonsoir tout moun ki anba live lan. M ap mande pou nou pataje live lan, pou nou tag zanmi nou yo anba live lan, jan m kòmanse fè. Mirline, mèsi paske m rele w reponn. Pataje live lan nan gwoup nou paske show sa li vrèman enteresan, li enstriktif e enteresan. Se pou nou koute l, se pou nou envite lòt zanmi nou koute l. Li fèt chak samdi sou Sam X Radio and Studio. Ok, mwen kontan avèk nou, menm lè se pa menm, se pa jan m abitye ye, men m te di m ap fè yon ti pase kanmenm. Èske m konsidere tèt mwen kòm yon moun ki successful oubyen ki reyisi vi m? M pa pral di m konsidere m kòm yon moun ki reyisi vi l, paske vi m poko fini. Ah, e jis, n ap konte de jodi a jis kounye a. Non, nou pa pral pale de sa w poko viv. Mwen pa pral konsidere tèt mwen kòm yon moun ki reyisi vi l, paske d'après moi, il y a beaucoup à faire, li gen anpil lòt bagay ki rete pou fè. Men èske m se yon moun ki successful? Sa vle di, èske m se yon moun ki fè siksè? Wi, m konsidere m kòm yon moun ki fè siksè, e m konsidere m kòm yon moun ki fè plizyè siksè. Ba yon bravo pou sa. Voilà. Amen. Ba yon kout bravo pou Ba yon gwo kout bravo. Gwo kout bravo. Mèsi. Donk, se sa. Fè kontinye.